Videyo sa pa pou timoun, timoun piti pa gade videyo m silvouplè paske paj mwen an pa pou timoun piti. Gade non paj lan wè l make edikasyon seksyèl. Silvouplè si w se yon timoun piti pa klike sou videyo sa paske li pa pou ou. Pi gwo konsekans ki genyen nan fè ti bèf e ou menm ki ap fè ti bèf kòman ou sipoze fè l. Ou menm k ap resevwa ti bèf lan tou kòman ou sipoze resevwa l yon fason pou l pa deranje w, pou w pa pran enfeksyon ladan l epi pou moun ki nan vi ou an pou kapab pwoteje bouch li tou. Dezyèm bagay ou pral konnen sou videyo sa, èske li nòmal pou yon moun fè sèks san prezèvatif, ki konsekans ki genyen e ki sa ki pi bon ladan lè w fè sèks san prezèvatif. Videyo a pou ti kras long men mete kas nan zòrèy ou chita pou tande kisa m pral di. Premye bagay ou sipoze konnen lè wap fè ti bèf pou yon fi. Ou sipoze byen bwose dan w, pa mete listerine yon fason pou dan w kapab, pou pa kenbe kras manje anndan bouch ou pou l pa pwovoke sa nou rele enfeksyon lakay fi an. Paske toutotan bouch ou kenbe tout kras manje nan fant dan w, ou ale wap fè ti bèf pou fanm nan, m pap ba w manti gen tout posiblite pou fi sa li menm ou wè enfeksyon ap degaje lakay li. Dezyèm bagay ou sipoze konnen, lè ke wap fè ti bèf nan bòbòt fanm nan gen yon asid pH lan li kapab manje tout tout, mezanmi Jezi papa piga mesye yo pa vle al fè ti bèf pou medam yo ankò nan, m pap lagel konsa paske m renmen ti bèf. Lè ke wap fè ti bèf pou yon fi, pa janm kite asid ki nan bouboun fi an dòmi nan bouch ou, lè w fin fè ti bèf lan ou sipoze al bwose pou netwaye bouch ou, paske asid ki nan bòbòt fanm nan li 3 fwa la valè pi fò ke asid lè nèg lan fin voye. Paske lè yon fanm voye nan bouch ou, li gen yon asid, asid sa, mezanmi, Map di nou l jan l ye an, medam mwen pa rayi nou pa bliye m renmen nou anpil, mwen se fanm m renmen ti bèf tou. Men pou n pwoteje patenè nou an, sèlman lè l fin fè ti bèf pou nou fè li al bwose. Paske pH lan, asid sa ki anndan boubou nou an, li kapab detwi tout may dan nèg lan. E gade l gade lè l rive nan yon laj li pral gen dan fè mal epi dan l yo pral kòmanse rache sa k ap manje ap manje. Twazyèm bagay ou sipoze konnen lè w ap fè ti bèf pou yon fanm, sispann mete dan w nan po nan anndan lèv bòbòt fanm nan oubyen nan krèk fanm nan. Silvouplè, retire dan w. Pou ti bèf lan fèt ansanm avèk po bouch e lang. Sispann mete dan w. Si se pa fi an ki di w, fè yon ti mòde bouch bouboun nan epi lage l, zanmi m, retire dan w nan bòbòt fanm nan. Rezon ki koz ou pa sipoze fè sèks san prezèvatif ak yon moun ke ou pa konnen, se pou evite yon ta de maladi tankou viris, pou evite yo pou kapab pa pran ladan l. Lè ke ou fè sèks san prezèvatif, ou jwenn anpil feeling ladan l, ou satisfè paske se vyann nan vyann, po nan po, ou wè bagay yo, yo vrèman mwah. Li dous anpil lè w ap fè sèks san prezèvatif, men pa bliye li gen konsekans ladan l. Sa se yon konsèy mwen pote pou ou, mwen pa elaji l, mwen pa fè twòp detay sou sa, ou menm ki pral fè bagay aswè a, ou pral fè ti bèf, bwose pandan ou pral fè l e an menm tan tou lè w fin fè l bwose avan w al fè l bwose paske lè fanm nan kenbe tèt ou l ap peze tèt ou anndan bòbòt li li santi ti bèf la ap monte nan sèvo l de pye l ap tranble li santi li pa kapab kenbe ankò ebyen ou menm kisa w pral fè ou la w ap ou oblije se Oh tototo woy Bondye papa m pap fè bagay la byen m pap fè l byen pou n pa vin kontinye agase m silvouplè. Zanmim, dim kòman ou santiw lè patenèw la ap fè ti bèf pou ou? Humm. Wap dim vre? M pa konnen. Si w renmen ti bèf, dil nan kòmantè, ou pa renmenl tou, dil nan kòmantè a. Pa bliye m renmen w anpil, ou menm ki te konn fè ti bèf pou madanm ou, kontinye fèl, si w pat konn fè tou, map mande w, fè ti bèf pou madanm ou epi jere sa yon fason. M renmen nou anpil, se pa tout gason ki ka fè ti bèf, se pa tout fanm tou ki aksepte ti bèf. Ti bèf mande fòk ou fè moun nan konfyans. Paske se jinekològ moun nan ou vin ye. Babay, n ap wè nan yon lòt videyo. Ajoute videyo sa nan favori ou, like li, kite yon kòmantè. Babay, a la pwochèn.